Yeah. Ideal. MVL Post Studio. Yeah, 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 yeah. Pandan se tan m pa la. Lanmou m avè w se pou lavi. W al kache. Mwen vin la, m pa wè. Kote m te ye la? Antouka, ban m al rele Bob. An, yè swa m vini. Li tande m vini wi. M pa konn si se nan chanm nan l kache oubyen m pa konnen. Li vini, li pa menm vin nan chanm nan menm non pou l ta pale avè m. Ebyen se sa. Oh, e pa nan kay la w ye? E nan kay la w ye. Sa k fè maten an la m leve bonè. M leve bonè pou m gentan. M ap ret tann li la. Se sa k fè maten an m leve byen bonè pou m tann li. Yè swa m vini, li ret anndan l pa soti. Li la pou pase pou al travay. Maten avan l al travay fò m wè l, fò m wè l. Epi m tande fi pral di oh li pral ban m, oh lè l leve li sèvi la, la di m men sa pou m fè nan kay. M ap pare tann li. Konnen l pa konn sa k pare pou li. Yè swa m pa dòmi non. M pa dòmi. Malgre w wè Bob fè sa li fè m nan, m renmen l wi. M renmen l men pandan ke m renmen l l ap peye m sa l fè m nan. L ap peye m sa l fè m nan. Swa madanm sa, m tande fi la ap rele pou madanm li an mouri oubyen li asepte kite l pou l al viv yon lòt kote ansanm avè m. Oh madam, ou pa pè bagay granmaten an? Kounya e madanm li ye boo. Sa wap fè la granmaten an la? Kòman sa e pa Bon tout moun kouche kounya la li kounya 7 è epi tou gentan leve ou vin chita la. E pa yè swa m vini m pa wè w. Sa w te bezwen nan mwen? Ou m pat gentan di w deja m te gentan rive nan lè pou m kouche, m fin travay, m te gen yon travay m tap fè m rive nan lè pou m kouche, m kouche. Ki bagay sa w di m la boo? Kòman sa pase la? M pa sou fè diskisyon avè w boo, pa fè m rive kote m pat dwe rive non. Ey, ou sonje m tap pale avè w deja m te di w konsa, mwen gen madanm, m ap still pran w difèt ke kouzin ou an mete w deyò, m ap pran w mwen mete w la difèt ke gen yon chanm anlè a ki vid. Depi lè w te gentan prezante m tout kalite pwoblèm ke w te gen, tout chay pwoblèm ou yo, m te gentan mete w atè tou dousman. Ou te gentan mete m atè tou dousman boo? Wi, lojik te vin ba w tout. M pa t mete w atè poukisa m t ap ba w tout reyalite sa yo. M te di w mwen gen madanm, mwen gen madanm, m ap divòse a madanm mwen, sa m te di w. Ou pran depi se chay pwoblèm ki genyen, anpil nan nou menm se konsa nou ye. Lè nou wè yon moun kòmsi ta vle sou chemen nou ta vle ede nou, nou pran depi se pwoblèm ki genyen. Men ban m di w yon bagay tou, yon gason depi pòch ou pa plen, ou pa chèche gen 2 fanm. Ou pale twò fò madanm, m ap dòmi anlè a pou si l ta tande m ap pale avè w. Manti, manti, si w te konnen l t ap tande granm maten. Yon lè m t ap pale ansanm avè w, mwen di w depi m renmen, m damou. Sa vle di ou wè, Pa gate sanm non. Sa vle di nan mwens ke yon mwa, nan mwens ke yon mwa ou gentan damou? Kòman ou poze w la? Ou wè ou pran m tankou pou m vin fè sèvant madanm ou m aksepte jis pou m ka ansanm avè w. An se san rezon m vin la a? An m vin la pou m vin fè sèvant ou ansanm avèk madanm ou pa vre? Ebyen w chire. Kòman? Antoulèka, antoulèka, lè m rive m pral travay, m gen enpresyon e plis pou mwen k fè w vin desann la granm maten sa. Lè sa, ou vin la byen ta yè swa, nan moman sa e nan dòmi pou ta ye. Lè sa w pa ta desann la granm maten sa. Ki enterè m ta gen, ki lòt enterè m ta gen pou m ta vin desann la? An avèk ki enterè w pa ta desann la granm maten sa la? Kòman w pa dòmi? Kòman w pa dòmi an? Bon. E ban m di w bagay, ou konn sa k pase? Madanm mwen ap desann la. Li pral vin pa. Pa pale madanm mwen, pa pale de sa. Di fanm nan. M pale w deja m di w m gen madanm. Pa fout nève m tande. Bon. Kòman? Bon, ou wè si m te ou menm, m t ap poze m tankou yon baka. Kòman poze a? M t ap poze m. M wè w vin la, se ting ting ou pral mele avèk dam nan wi. Ou wè dam nan se yon moun ki dou li ye. Se ou pou poze w. Ou ka remake sa, ou wè tout pale w ap pale avèk dam nan, w ap wè kòman li dosil. Se ou menm, se ou menm. Ou wè depi w respekte prensip ke m ba w yo. Ki prensip? Nou ap trè cool. Tenten, sa vle di, mwen menm tou m pral respekte prensip nan men w? Ou se madanm mwen ou di mwens? Si m se madanm ou. Ebyen wè, apati de jodi a, se Sendy ki madanm ou. Epi bon m di w bon, ou wè si m te ou menm, m t ap kalme m. Mwen m ap pale avè w w ap monte w, m t ap poze m wi. M t ap poze m. Paske bon m di w, tout foto m te konn voye ba w yo, tout apèl yo, tout mesaj yo, tout la. Kòm prèv ke mwen menm nou ansanm. Sa vle di, si w pa vle m montre madanm ou, pou m mete w okouran, pou m fè w pèdi l pi fasil. Cheri, ban m di w bagay. Poukisa w pa poze w pito? Se w, m pa poze m. Ou vin la, dèyè kouzin ou an mete w deyò, tande. M jis bezwen pou prezan pou mwen, se sa m bezwen. Mesye, ou konnen depi se nan kay la, ok, ban m di w bagay. M vle mete w alèz. Lè w bezwen m prezan pou ou, m ap pran w, m ap soti avè w, m ap soti avè w, men pa nan kay la la. M ap pale avè w. Mwen avè w, lè ou rele m nan telefòn, tande w ap di m konsa, nan semèn nan gen 7 jou, 4 jou pou ou, 3 jou pou madanm ou. Nan kay la la, non. Pa gen pwoblèm, mwen ka al peye otèl, ban m di w. Ou wè si w vle al nan otèl, m pral nan otèl avè w. Men nan kay la la, pa gen sa k ka fè m antre nan chanm ou an pou m al fonksyone avè w. Jamè. Sa p ap janm fèt. M gen respè pou madanm mwen. An gen respè pou madanm mwen pou te vin koze avè m? Kòman sa? Sa w ap di m konsa yo? Manti. De ki respè w ap pale? Kòman? De ki respè w ap pale? Ou gen respè pou li, epi w vin, ou te vin, ou te vin al kote m, jis kote m te a m t ap pase. Men, ban m di w bagay. Ou konn sa k pase? Ou te vin nan kò m, epi w di w respekte madanm ou. Tande, ou konn sa k pase? De ki respè w vle pale? M pral travay. Ou wè lè m vin la, m gen yon ti dyalòg m fè antre mwen menm. M gen yon kouzen m ki anlè a tou, nan lòt chanm nan k ap dòmi. Li pako konn si w la. Ou wè lè m vin la, m gen yon ti dyalòg pou m fè antre nou menm. Nou pral pale nan lojik pou kouzen an gen yon respè. Egzakteman. Wi, bon, se madanm ou ki pou l pa gen respè. Atansyon pou w pa fè kouzen m nan sispèk gon relasyon antre mwen ansanm avè w. Ebyen, e ou pou jere sa. E menm lòske w ta wè kouzen an ta gen ti je, ta gen ti je, atansyon pou w pa fè l santi gon relasyon. W ap fè sa m mande w yo. Atansyon, wi. Epi tout bagay prale byen. Ebyen, pa gen pwoblèm. Li senp, wi. Bòn jounen. Ou menm osi. M tande Bob ap pale m de ke l gon kouzen. Bon si kouzen an ranse menm li menm lap pase. Li pa vin chèche vin foure bouch li nan afè m ak Bob. Pou m ta kite l anvi. Kouzen, si w konn sa k bon pou ou, poze w tande. Humm. Dayè mwen m pa vin pou lapè menm. Dayè pou m gen Bob, m prè pou m fè tout. E m wè Bob la, m pale avè l lap pran pòz li, lap moute l. Wap poze w tande boo. Kite m kòmanse montre w kiyès ki Sendy tout bon, wap poze w. Oh, e madanm sa, sa l ap fè la? Bonjour monsieur. Bonjour madame. M panse ou te ka salye m. Non, m pa konnen, m pa oblije salye w. Non. Salitasyon ou pa bezwen konnen moun pou salye m. Non, poutèt m konnen nou twa k ap viv nan kay la, mwen m nan m etone. Wi. Wi. Ebyen, jodi a m fè pati de kay la. Fè pati de kay la? Wi. Wi, m fè pati de moun k ap viv nan kay la kounya. Ok. Men, nan ki fason, pou ki rezon? Kòmsi, kouzen m pa di m anyen. E kouzin m pa kwè kouzin mwen konnen tou, m pa konnen. Ke mwen wè kouzin mwen. Ou fè m ri. Ebyen rele l non. Ya paske m wè yon moun nan kay la lòt m pa konn kiyès. Yon moun ki vin vòlè. Non m pa rive jiske la. M pa rive jiske la. M pa di vòlè non men. Ebyen se yon moun ki vini, ki vin travay. Ah ya ok. Vin travay. Men oh granm maten sa ou gentan leve. Men wi. Fò m leve pou m prepare, pou m prepare dejene. Oh. Enpòtan. Wi. Sa, m kòmsi yon moun mwen konèt, paske yon lè m ap sonje ke m te sòti, lè pou m antre lakay la, m pa t ka, m pa t ka antre. M te wè yon moun nan kafou anlè a, jis m t ap, m te eseye mande moun nan enfòmasyon m vin lakay la, jis moun nan te ban m, moun nan te ban m esplikasyon. Mwen sanble avèk ou. Ou menm tou mwen sanble w, vizaj lan pa twò enkoni pou mwen. Li pa twò enkoni. Men, lè w ap mande moun sèvis, lè w pèdi se pa vizaj sa w genyen non. Paske m raple m lè w te lè w te pèdi wout kay ou an, kòman w te mete w tankou yon ti sen pou w ap pale. Gade w annik fè sa w wè m nan, w gentan. Men non. Sa moun sa ap fè nan kay la? Non, se yon sèvis m t ap mande. M t ap mande yon sèvis epi. Sa vle di w gen yon vizaj lè w ap mande yon sèvis, ou gen yon lòt vizaj. Non, e pa tèlman sa. E pa sèlman sa non. Sa vle di ke se nou 3 k ap viv nan kay la epi m wè yon moun m etone jis m pa konnen. Se sa k fè m pale konsa. Ou te ka salye moun nan e m pa konnen non e kisa ke w ap fè la. Omwen yon ti Ok, sa pa pou pwodui ankò. M panse ke. Yon lòt lè, m panse ke m ap vin pi saj. L ap bon pou ou, wi. Ok. Ok, dakò. Dakò. Ok. Ok. Oh, Samantha, apa ou gentan leve granmaten an? Wi, m leve. Oh, kote ou prale pou granmaten sa ou gentan leve? Non, se konsa m ye, depi l fè 6 è fò m leve nan kabann. Epi m te jis chita la m ap tann ou pou kapab ban m done yo, pou m kapab kòmanse. Ah, dakò, dakò. Konnen m pral nan jèn. Ah, ok, ou pral jene. Men, n ap fè sa yon ti jan pi rapid. Ah, ok. Bon. La e kwizin nan. Ok. Ou konprann ou. Ou konn tout bagay. Sa vle di ou pa yon timoun ki tèlman mare, ou fò w konn tout bagay. M pa bezwen moutre w sa, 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 sa. Sof sèlman, m ap moutre w kot manje yo ye. Ou konprann? Epi ou menm, epi kay la nan men w, epi tout bagay nan men w, ou konprann? Ou pa bezwen kòmsi agravi lè choz, m ap di w sa, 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 m wè twòp bagay, ou konprann? Paske depi w gentan konn direksyon kote tout bagay ye, epi ou menm w ap aranje tout bagay. Wi, m wè sa wi. Men ki manje pou m fè jodi a, fòk gen yon meni nan kwizin nan pou m konnen tèl chak jou ki tip de manje pou m fè, m pa konnen. Bon, jodi a ki jou? Jodi lendi, wi. Wi. Ou ta kwit yon mayi? Mayi moulen. A yon sòs pwason? Ebyen ok. Ou pa renmen manje sa? Wi, m manje tout manje. E m ap jwenn tout bagay. Pwason, ebyen dakò. Ebyen ok madam. Depi w ouvè frijidè a, ou jwenn tout sa w gen bezwen, ou al la, ou jwenn tout sa w gen bezwen. Ah, ebyen dakò. Wi. Ebyen ok. Pa gen pwoblèm non. Ebyen dakò. Ebyen dakò, m te di w e nan jèn m prale. Ebyen ok madam. Men veye nou wè, nou ale veye. Bon grangou la. Depi maten nou deyò nou sòti e kounya n ap antre la. Tèt chaje. Nou pral antre la. Bagay sa pou nou anndan la pou nou manje la. Kòman nou ye nan kay la la? Ah, pa nou la. Mon chéri. Ou bèl wi. Ah. Depi maten m te sòti m t al fè yon ti jene la. M pa t ko janm vini? Non. E talè la nou parèt la nou t al nan jèn. Ah, ou te tou al avèk Mèvèy? Ouh, m fatige kounya m ap antre la. E kot sèvant lan? Ah, Samantha, Samantha nan kwizin nan wi. An men rele l non, nou gon ti pale pou nou fè wi la. N ap tou pwofite avan m moute la, m al Ah, men n ap rele Mèvèy tou? Rele Mèvèy mwen, rele Mèvèy mwen. Mèvèy! Kouzin. Samantha! Rele moun yo mwen m fè yon ti pale avèk yo la. Wi, madam. Bonsoir. Bonsoir. Bon, se mari m ki te bezwen yo pou nou fè yon ti pale avèk nou, bon m pa konnen. Vin non Mèvèy. Mèvèy! Kouzin. Vin non. Nou bezwen nou la, nou tout ansanm la pou nou ta fè yon ti chita paske m bezwen fè yon ti pale avèk nou. Ok. Mèvèy, kòman w ye? Mwen anfòm, kouzen. Ah, mwen w byen fre. Ta sanble madanm nan te fè yon ti soti avè w? Nou te soti, nou t al nan jèn. Ok. E demwazèl ou anfòm? Wi, mesye. Ok. Cheri, etan done ke mwen t al travay, ou te soti, m panse kanmenm ou te gen ti dyalòg ou te gentan fè avèk demwazèl la k nan kay la. Men etan done ke kouzen m nan kay la, m te di kanmenm fò nou fè yon ti dyalòg antre nou 4 la. Paske sa li toujou ekstrèmeman enpòtan lè w ap viv avèk, kòm m te ka di sa, plizyè moun nan yon kay, ni ankò mye lè toujou gen yon dyalòg ki fèt antre nou menm. E petèt pi devan pou youn pa manke lòt respè. Mèvèy, ou se kouzen m, e sa fè yon nonm de tan ke w ap viv avèk nou nan kay la. Ou ka remake demwazèl sa li se yon enkoni pou ou, paske ou pa rekonèt li. Nou pran demwazèl la, se paske li te di li gen difikilte pou travay, etan done ke mwen, ou se gason, gen kèk bagay ke ou manke pou fè nan kay la, avèk madanm nan. Madanm nan te di se vre manke mwayen, men kanmenm madanm nan te di n ap pran yon moun pou mete nan kay la ansanm avèk li. Ebyen, jounen jodi a la, dam nan vin nan kay la, li vini pou travay. E mwen vle pou chaken de nou menm k ap viv nan kay la la gen yon maksimòm respè pou li. Sa vle di, li nan kay la, wi l ap travay, men gen kèk ti bagay tou nou pa oblije fè nan lojik pou li menm pou ki fè l. Ou menm tou cheri, gen kèk bagay fò w pa kite se dam nan k ap fè l, ou menm tou fòk ou toujou la pou fè yon ta de bagay nan kay la ansanm avèk li. Ou konprann? E Mèvèy, ou dwe l yon pakèt respè. Lè li nan kay la la, toujou gen respè. Ou konnen se fi ap gason? Wi m gen madanm. Ou se jenn gason, gen yon maksimòm respè pou li. Gen anpil moun lè y ap viv nan kay avèk yon lòt moun, yo pa bezwen konnen si moun nan pa zanmi yo oubyen pa yon pwòch pou yo, yo tou pwofite avèk sa. Se vre w se kouzen m, men dam nan gen respè. Ou konprann? Genyen dam nan respè nan kay la. Kèlkeswa lafason, lè l nan douch la, toujou genyen respè, toujou frape nan douch la pou si l ta nan douch la pou pa ta ouvri sou li. Dakò? Sa vle di, nou nan kay la n ap fonksyone, m panse ou menm tou gon ta de bagay ou konnen, sa w wè li manke konnen nan kay la, w a aprann li. Menm jan w te vini, lè w te vini gon ta de bagay ou pa t konnen nan kay la, nou te pale avè w. Dakò? Cheri, m panse ou gen kèk ti bagay pou di yo, m pa konnen, ou kapab pale, ou kapab di sa w ap di yo a. Non, m pa tèlman long non, paske sa fè sa. M panse ou gen kèk bagay pou di avèk moun yo, ou kapab di l nan lojik nou te la. Bon, pèsonèl, e Mèvèy li menm, nou gentan fin abitye avèk Mèvèy. Pa gen anyen nou ka pale de Mèvèy ankò, paske Mèvèy gentan mèt kay li. Non, tout bagay oke pou li. Men, e Samantha, li menm, depi lè l vini la, m gade yè swa, li vini maten an la pou vin aprèmidi a la, men m te sòti, m te sot nan jèn, lè m vin la, m wè tout bagay trè byen. Ou konprann? Sa vle di, bon, m pa jwenn ankenn, bon, m pa konn pou pi devan kòman sa ap ye, men pou kounye a, tout bagay trè byen. Tout bagay ap trè byen, madam. Ebyen oke, etan done ke cheri a di tout bagay ap oke, tout bagay ap nòmal, m swete n ap viv nan kay la la, jan m di l la, chak moun gen respè pou lòt. Cheri m di w sa deja, dam nan e travay l ap travay, li pa vin la pou l pran responsabilite mari w. Ou tande m? Jan ou te konn abitye fè l oparavan, toujou bat pou fè l menm jan. Pa met nan men w gon moun la k ap fonksyone, k ap travay avèk ou pou w kite l pou l pran tout responsabilite yo. Non mesye, m pa gen pwoblèm non, m pa konn fatige, m ka fè tout bagay. Non, e mwen k pa dakò sa madam. Dakò, gen kèk bagay li pa rekòmande pou se ou menm k ap fè yo. Fòk se madanm mwen k fè yo pou mwen. Dakò? Sa vle di cheri m panse e dakò kòm ye e nou pral kouche. M panse demen si Dye ve li lè nou leve ou a gentan moutre dam nan kèk lòt bagay pou li fè nan kay la. Mwen dakò pa gen pwoblèm non. Ebyen pa gen pwoblèm, m byen kontan. E madam ou anfòm, ou pat gen yon bagay ou tap di ankò?